Wout pa fèt konsa. Nèg yo fè yon grapji, yon bouyi vide, paske ou pa ka kòmanse yon wout, ou rive nan bout, nan yon bout wout, ou kanpe twonson wout lan. Yon twonson wout, nèg yo depanse plis kòb ke kòb yo fè sa yo fè la. Sa vle di, yo fè sa yo rele, kòman sa rele? Yo te fè yon kanal, yo bouche l. Sa vle di kòb sa a gentan se yon gwo kòb yo depanse e yo te konnen l pa t bon. Yo te gen yon enjenyè sou wout lan. Gen prè de 3, 4 moun ki mouri nan wout lan e pou se sa yo remèt. Sa vle di, nèg yo fè yon fason pou n te ka pase devan an, men yo pa fè wout. Si yo t ap fè wout, enjenyè a te gen yon deviz nan men l, yon devi kòmsi l ap pran wout la depi bò echann traktè pou l rive nan Site Militè, li pran wout la bò echann traktè, li rive l bò dlo mirak lan la, pi ba dlo mirak lan. Sa vle di nou pa gen wout. Si pou n gen wout, pou n te ka sikile tout bò Gamanyèl la, yon gwo legliz nou gen la a, nou t ap sikile an byen, kòmsi pa t ap gen labou lè lapli tonbe. Men si lè lapli tonbe, ou pa ka pase bò Gamanyèl lan. Sa vle di, se grapji nèg yo fè. Finalman, nou menm n ap tou di sa. Majistra Ritchon Jeudi, nou pral ba l iltimatòm lòt semèn nan la, paske fò l fin fè wout la ba nou. Sa vle di pèp la. Gen moun ki di, gen moun ki di, e kòmsi yo retire vilaj Solidarite nan Dèlma, ou di m pou majistra Ritchon Jeudi fè wout la, kòmsi majistra konnen vilaj Solidarite? Bon, mwen m ap di sa. Si yo ta tante retire vilaj Solidarite nan Dèlma, Wilson Jeudi ap fè kriz kè. Paske l konnen la elektora chita. Wilson Jeudi, Bon, menm asenisman pa rive vilaj. Se yon bagay politik li ye. Mande m kòman m fè konnen. E politik li ye. Yo konnen sa tou. M toujou, bon, nèg sa yo, yo gen, yo konnen mwen gen, yo gen, m toujou pale avè yo. Yo pa vin fè yon bagay politik pou di y ap vin fè asenisman. Pandan w ap vin fè asenisman, asenisman lè w fè l, ou fè l pou moun ki pi ba yo. Men si moun ki pi ba yo pa ka jwenn li, mwen menm konsa m ye. Se kat sou tab. Ou di asenisman, fòk moun ki pi ba yo ka jwenn li. Si moun ki pi ba yo pa ka jwenn li, sè ke ou pa bezwen vin fè asenisman. Paske si w vin fè l, n ap kouri dèyè w. Jan yo te vin avèk ti manje, ti manman cheri, ti doudou cheri la. Di m nou kouri dèyè machin manje bò isi a. Non, m te pran responsablite sa a pou m te di nèg yo. Yeah, m te di nèg yo, pèp la pa grangou a lekstrèm pou yo vin pote yon pla cho. Bann, m ap fè w ti ale nan 30 segond. On pla cho prèske koute nèg sa yo, nèg sa yo, nèg sa yo, lè m di nèg sa yo, nèg PHTK yo. On pla cho prèske koute 70 a 80 dola. Ou vin ba moun nan pla cho a pou 10 goud. Men 70 a 80 dola, ann di 400 goud a 350 goud lan, moun nan te ka jwenn li pou l siviv. Sa vle di moun sa te ka jwenn 400 goud sa pou l fè manje nan 2 jou. Moun nan li menm, yo pa fè fòmasyon l, lè yo vin ak pla cho an, moun nan kontan. Men kounye a ou menm ki konnen sa k ap pase nan pla cho sa nèg yo fè, yo pran, yo fè pil lajan yo an, epi yo vin avè l lan, ou oblije kouri dèyè pla cho sa. Paske nèg la li fè l koute nenpòt 400 goud a 500 goud, epi ou vin ba moun nan pou 10 goud, ou fin plen vant li, ou voye l yon kwen, ou fè l bliye tout sa k ap pase nan peyi a, ensekirite, grangou, tout bagay, chomaj, ou fè l bliye avèk vye pla cho an. Se sa k fè, nou menm nou te pran responsablite nou. Nou te di nèg yo, nou ba yo pinga pou yo vin avèk bagay sa ankò, bagay m tande yo rele ede pèp la. Sa, kisa k rele ede pèp la? N ap viv an plen 21èm syèk, pou nèg ap vin avèk yon pla cho ki pa menm bagay, m pa konn si se sipotadin yo met ladan yo pou yo fè moun dòmi. Sa vle di, nèg la menm ki nan chomaj lan, si l toujou vle ret nan chomaj lan, w ap vin ba l ti pla cho pou l manje a 10 goud, pandansetan li koute l 500 goud. 500 goud sa te ka ba l pla cho sa nan 3 jou. Ban m gade sa. Nan 21èm syèk, pandan w ap manyen 21èm syèk la, ban m tou gade l avè w. M raple m dènyèman m sot la, moun yo te fè m fas a yon fenomèn, sitou moun k ap viv bò kanal yo, sou tè dèyè a. Gon fenomèn ki rele elikoptè, m pa konn si w konnen l. Moun nan fè bezwen l nan chachè, li tire l kote l tonbe, l tonbe. Fenomèn sa rezoud? Bon, nou pa ka fin di l rezoud. E nou gen pou n fè yon mikwo twotwa. Paske gen yon ta de bagay, bon, jan w vin avè l la, fò n bay elikoptè sa? Elikoptè, ti moun nan fè ti bezwen l nan sachè epi l voye l. Kote l tonbe l. Kote l tonbe l tonbe. Men se sa a n ap touche an. Jodi an la, gen yon ta de moun ki, bon, si gen maladi si m fè l la a, m pa ka jwenn swen Ayiti non. Pandansetan nèg yo pran kòb y ap gaspiye, y ap gagote. E jodi an, jan w te di m ou pa t vle vini sou referandòm nan, nèg yo fè referandòm pou yo ka blanchi, pou yo ka fè rele amnisti, sa vle di nèg yo ki te gagote lajan Petro Caribe, nèg sa yo p ap jije, yo p ap pran prizon. Sa vle di lè yo vini a referandòm, tout nèg sa yo, sa vle di yo pa t janm manyen kòb peyi an. Pandansetan mwen menm, si m malad la, m pa ka jwenn swen. M bezwen yon kote pou m fè ti bezwen m, m pa ka jwenn kote pou m fè bezwen m. Ou lage nan elikoptè. M oblije lage nan elikoptè. Bon, èske la kounye a mwen m ap viv an plen 21èm syèk pou m ka di nèg sa yo y ap fè peyi? Nèg yo p ap fè peyi. Banak, jan m di w la, nou anvi viv men n pa ka viv. Nou anvi viv, nou pa ka viv. Ban m mande w sa, gon biwo referandòm isit? Non, l pa jamè. Yo di m, men yo di m tou prè nou an genyen. Ban m di w yon bagay. Banak, wè ou touche yon gwo bagay. Wè mwen menm, m gen dizan m ap batay a nèg sa yo. M ba nèg sa yo pinga. Yo ta vin fè yon biwo referandòm bò isit, nèg sa ap pase sou fyèl mwen. Nèg yo gen tout bagay wi zanmi. M gen tout bagay tou. E vre? Ya. Bon m al gade la, m wè gen 2 fi la tou. Bon m al gade si m ka pale ak yo. Pa bliye Son Lari a se emisyon peyi a. M wè 2 jèn gason, avan m al pran medam yo. Men nèg yo ap mawon. Mesye fò n pale mesye. Pa bliye Son Lari a emisyon peyi a. Kòman nou ye mesye? N ap enjoy? N ap enjoy mesye? N ap enjoy, n ap enjoy nou la, n poze. M wè w ap kage ti byè wi, ou anfòm? Wi m anfòm, gras a Dye, n anfòm. Kòman vilaj la ye? Bon, ou konnen vilaj la la, ou konnen nou la, n ap viv kou si kou sa. Di m non, kòman n fonksyone? M wè lè sa, mesye n pa pè, n ap bwè, n pa, nou anfòm, tout bagay anfòm nan zòn nan? Wi, ou konnen nou nan blòk nou, nou la, nou poze, n ap enjoy nou. Ok, ok. Kisa ki pi gwo pwoblèm zòn nan? Bon, pi gwo pwoblèm zòn nan, li menm, se pi gwo pwoblèm zòn nan, se wout nou pa gen nan zòn nan. Se yon ti bout wout Wilson Gédis fè nan zòn nan la, li rive l nan ti bout la la, apre sa, nou pa gen wout menm. Depi w wè lapli tonbe, se sou labou sèlman nou mache. Vwala, Son Lari a, n ap trennen mikwo nou jodi a nan Vilaj Solidarite. Gon bèl fanm la wi, m wè ki nan studio de beauté. M wè l ap kache pou m pa pale avè l, men mwen pa bliye djaz peyi a, fò n pale ak yo. M wè gen anpil bagay la nan studio a. M wè gen bagay pou moun fè mekòp, gen ti zanno, gon pakèt, o, apa gen bag tou, gen tout bagay nèt, gen chèn, o, w ap ka gen ti byè tou. Di nou non, kòman sa ye? Kòman w fonksyone nan vilaj? Bon, kòm ou konnen, lavi ann Ayiti pa fasil nan moman an. Nou reziye nou. Sa ki depann de nou, nou eseye jere l. Sa k pa depann de nou, nou eseye aksepte l. Men pa kont, sa pa vle di ke nou pa gen pwoblèm. Vilaj Solidarite chaje pwoblèm ke petèt ke gouvèneman an ka pa wè, men nou menm, fò nou fè vwa nou sòti pou yo tande yo. So, pa egzanp, nou gen yon wout ki kòmanse, jan konfrè nou an sot di l, ki kòmanse, e lè wout lan kòmanse, si se jis yon pati ki fèt, donk se evidan ke pati ki pa fèt lan, li ap gen priyorite sou sa ki pa fèt lan. So, nou ka toujou viv wout lan ase byen lè pa gen lapli, lè pa gen dlo, men depi gen dlo, malerezman, pati ki pa fèt la, li anvayi nou, ki pa evidan. E dayè, se yon wout ki t ap fèt, yo te gentan fouye yon pakèt espas nan zòn nan pou yo te fè yon dren, pou voye dlo a nan yon espas. Men malerezman, se moun zòn nan ki ranpli espas lan, paske li te tèlman danjre pou yo ke yo pa t ka viv ansanm avè l, ki ranpli espas lan, san enjenyè, san achitèk, san anyen ditou, yo jis ranpli l ankò pou nou ka fonksyone. So, m panse ke si Leta t ap panse avè nou, si yo te konnen nou egziste, gen bagay ke yo te ka fè. Kisa w ta swete yo fè? Sa m te ka swete yo fè, jan w di l lan. Swete yo fè, se itilize teknisyen ki alawotè. Dayè, mwen menm, mwen pran responsablite de sa m ap di an. Teknisyen ki te kòmanse yo pa t alawotè. Yo pa t jije sa yo pral fè a, yo pa t mezire l. Yo kòmanse yon bagay ke yo pa ka jere. Te gen yon seri de twou nan Vilaj Solidarite ki te vrèman danjere pou tout moun, timoun ki pral lekòl, moun ki pral travay to nan maten. Like, gen yon seri de moun ki pral travay a 5 è 30, 6 è nan maten. Donk, moun sa yo vrèman pa t an sekirite lè y ap sòti le maten. Pa an sekirite kòman? Se pa an sekirite an nan kòman. Ou ka pase nan riyèl lan, si lapli te tonbe nan aswè, nan maten w ap sòti, toujou gen dlo, gen labou, ou pa t atann ou avèk tèl ou tèl twou. Mwen temwen gen moun ki mouri nan zòn nan pa rapò avèk bagay sa a ke yo te fè an. Gen moun ki mouri nan zòn nan. Donk moun nan pa t atann li, li fouye pye l nan yon twou, l tonbe, epi swa te gen yon fè oubyen kwa, fè pike moun nan, epi moun nan al lopital, li opere, e vwala, sa pas mal. Donk, malerezman, nou lese a nou menm. Ou menm antanke jèn fi k ap viv nan vilaj, petèt ou ka gen yon valè ane w ap viv nan vilaj, petèt ou ka timoun vilaj menm, si m pa twonpe m. Ki pi gwo pwoblèm vilaj? Jiskaprezan, pi gwo pwoblèm vilaj, se pwoblèm asenisman. E malgre yo okouran ke nou gen pwoblèm asenisman, yo vin deside pou yo fè yon wout pou nou san asenisman. La w ap pale de lameri. Paske nou pou di m asenisman, ou wè lameri. Bien sûr. Sa di, èske lameri konnen Vilaj Solidarite egziste? Mwen raple m ke m wè Wilson Jeudi nan zòn nan antanke mè Dèlma, une ou deux fwa nan vilaj. Donk li okouran de sitiyasyon an. Sa di si. Donk se yon mank de responsabilite. Oubyen volonte yo pa gen. M p ap di sa. Men se yon mank de responsabilite. Donk, kounye a, si w gon mesaj w ap voye bay majistra komin nan, kòm vilaj yo twouve l sou komin Dèlma, kisa l ye? M pral di yo pran responsabilite yo. Dayè, moun sa yo se moun, se pa moun ke nou nome. Se moun ki eli. Lè w eli, se pèp lan ki eli w, se pèp lan ki deside di senndat pou ou. Donk, si yo vote w, ou eli, ou gon responsabilite pou pran. Ban m fè tripotay sa avè w avan m ale. Ban m nan tripotay non. Ou pral nan referandòm, w ap vote? Ou t ap ri m. Kòman m t ap ri w la? M pa gen kat. Kòman w fè pa gen kat? Ou pa gen moun lòt bò k voye transfè pou ou? M pran la pèmi de kondwi yo. Jovenel di m konsa m ap fè yon kat, ki bagay la rele kat dèmalòg. Mwen fè youn, gen 3 zan m poko janm jwenn li. E vre? Oh, ou t ap ri. Se kòmsi w di m kat dèmalòg la tounen kat demagòg. M pa benyen konn anyen. M pa jwenn li. E vre? E m p ap mache dèyè l ankò. Ok. Next time yo k ap pote l ban m. Ah, si yo pote l ba w, ou pral vote? Vote kiyès? Nan referandòm nan. Tou depan. Referandòm? Ah, mesye a nève m la. Ban m gwòg. Nan kisa m nève w la? Se peyi a k ap tande w la wi. M p ap vote referandòm. Kisa w di, kisa w di yon moun yo. Referandòm non. N O N an majiskil. Ban m di w kòmsi nan lòt zòn y ap met biwo pou referandòm. No referandòm. Kisa w di moun nan lòt kote yo? Si sèl mwen menm m pa ka kont referandòm nan ke lòt moun yo vin jwenn mwen. No referandòm. Non. N O N. E pou kesyon nouvèl konstitisyon an? Nouvèl konstitisyon an? N ap tann li. N ap tann li. N ap tann li. E pou eleksyon prezidan ap pale la? Ah, ou konn Jovenel pa ka fè eleksyon. Pou sa w ap fè m sa a menn? E vre? Li pa ka fè eleksyon nan peyi a. Yon defi w bay prezidan? Defi. E tande m tande l son ap redi. Radio Mega. Vwala, son lari a, son lari a k ap trennen mikwo l. Bon, sa son fanm, son fanm la. E ban m gade, ban m gade avè w. Jèn jan, kòman nou ye? Ah, nou anfòm, nou anfòm, nou anfòm. Ou t ap tande madanm oubyen demwazèl la avèk anpil atansyon? Bon, m t ap tande, m t ap tande demwazèl la k t ap pale la a, wi. Bon, sa l di yo, m ka di nou sa a 100 pousan ke m apiye yo. Men mwen menm ki antanke yon jèn ki nan vilaj, sa fè anpil tan. Mwen menm, mwen m p ap viv. Tankou m se yon moun m p ap viv. Malgre ou wè m vin la a, ke ou ka wè, m ka di e strès. Strès ki fè m ke met kò m deyò la, m ap chèche mwayen avèk zanmi m ke m chita, ke m pale. Paske, 1, kisa l ye? Mwen menm tout, mwen menm tout mwen menm, pwoblèm mwen, se pwoblèm vilaj, paske se la m ye, se nan vilaj mwen ye, ansanm avèk Wilson Jeudi. Mwen menm, etanke, m ka di konsa, kisa m, m pa gen twòp eksperyans nan domèn enjenyri non. Men m ap gade Wilson ki te mele, melanje avèk yon gwoup, m ka di, akokri parèy li, ki vin fè yon bagay nan vilaj la. Kisa l ye? Ou gen yon enjenyè ki responsab yon pil fè yon twonson wout pou nou k ap soti. M wè yo te kòmanse l devan lopital Bènamez la, yo ta prale nan ravin nan ansanm avè l, Site Militè. M pa ka konprann sa, yo kòmanse ansanm avèk wout la pou yo fè dren an. Kon yo rive devan, y ap al rive devan Gamanyèl, pou wè yo fouye yon dren a plis ke 6 pye de wotè, etanke enjenyè a menm, li pa fè oken semèl anba, m ka di pou ta kenbe, e vwala ke yo fin fè l nan mwens ke 3 jou, lè w gade, li kraze, bay kounye a la, mè a te vini la, Wilson Chédy te vini la, li vin gade tenten an, tenten an ki fè a. Kounye a m pa konn se te wout, ou wè mwen menm, ou wè mwen menm. Sa k tenten an menm? Tenten bay dren enjenyè a te fè a, wè. Ki pa respekte lè nòm vrèman vre, ki pa bon. Kounye a, mwen menm, Wilson te Jeudi ta te sipoze tou pran enjenyè sa yo, tou revoke tout anndan mèri a nèt. Kisa? Kounye a la, se lè yo vin ap tande pawòl kounye a jèn nan vilaj ki gen kèk ti eksperyans kounye a ki ka pale, kounye a yo vin pran wout la, kounye a yo di konsa, bon, sa n ap fè ansanm avè l, n ap vin pran l, n ap pase l nan ri 1, dèyè lopital Bènamez la pou n al tonbe, pou n al vin tonbe Bonnefil, al tonbe nan Simon. Kounye a, kon yo fini, yo vin santi yo alèz, malgre se pa yon bagay ki bon. Kon yo fè l, kounye a dlo ale. Nou menm nou kenbe l, nou kenbe l, kounye a lè yo vin fè sa, kounye a sa vle di wout fini. Wout fini, kounye a kote yo te kòmanse ansanm kanpe dren an, kounye a la sa k te vin fè la, se te elikoptè ki te.